bonswa, bonjou si w ap gade maten, bonswa si w ap gade m aprèmidi, aswè. Byenveni sou chanèl Vava, si w poko abone sou chanèl lan, pa ale san ou pa abone, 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 abone. Lè w fin abone ti klòch lan ap parèt, w ap klike, chak tan m mete videyo pou w ka retounen vin gade. Jodi an, videyo mwen vle pote pou nou, Mwen vle pataje avèk nou kisa mwen rayi lè moun fè m. Kisa mwen pa renmen lè moun fè m. Pataje avèk nou poutèt pou nou menm k ap gade videyo an pou nou pa fè m li. Men sa mwen pa renmen fè m an jeneral. Sa mwen pa renmen moun fè m, premye bagay mwen pa renmen moun fè m, mwen rayi. Si w bezwen nanm mwen soti sou mwen, pa rele sou mwen. E vre wi, pa rele sou mwen. Tankou w wè m ap pale avèk ou la, m pale avè w byen pwòp, epi tou ou gentan moute, vwa w gentan moute sou mwen, ooh, w ap fè tout lespri m soti sou mwen. Tout lespri mwen ap soti sou mwen paske mwen pa renmen moun rele sou mwen ditou, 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 ditou. Lòt bagay mwen pa renmen moun fè m. Mwen pa renmen pou, mwen pa renmen lè m ap pale, tankou m ap pale, w ap, ou la, epi tou ou ap pale sou mwen. Tankou pa sou, tankou w ap pale ansanm avèk pandan m ap pale an. Mwen pa ka tande tèt mwen non, epi tou ou menm w ap pale. Mwen pa renmen lè moun ap pale ansanm avèk. M ap pale avèk ou, kite m fin di sa m ap di apre sa ou menm w a repete. E sa fè mwen pa renmen fè kont avèk moun, mwen pa renmen fè zen paske si w al nan joure avèk moun, nou toulède ap joure lòt lòt, ou p ap ka tande sa moun nan ap di w, moun nan p ap ka tande sa w ap di an. M pa renmen lè moun fè l. M ap pale kite m fin pale apre sa w ap pale. Pa pale pandan mwen menm m ap pale. Mwen pa renmen moun fè m. Lè m rele yon moun nan telefòn pou w di m w ap rele m, w ap tounen apèl lan. Tankou m rele w kounye la nan maten an la, nan 11è, li pa 11è men nan 11è m rele w. Ou fè jounen an, jounen an pase, ou pa janm tounen apèl lan. Demen si Dye vle pase ou pa janm tounen apèl lan. Toutan se pa mwen menm ki re-rele w ankò, ou pa janm tounen apèl lan, mwen rayi lè moun fè m sa, mwen. Sa t pou di w se pa yon emèjennsi mwen te genyen. Sa t pou di w si se pa dènye pawòl m t ap di w avan m te mouri, sa t pou di w kisa mwen te genyen ki fè m rele w lan. Mwen pa renmen lè moun fè m sa. Ou di m w ap rele m, w ap rele m back, w ap tounen apèl lan, fè li, paske ou pa konnen kisa mwen genyen, ou pa konn kisa m t ap di w. On lòt bagay de telefòn ankò m pa renmen moun fè m. Mwen rele w, epi tou, ou pa pran telefòn nan non. Ou pa pran telefòn nan, apre sa, m ale sou Facebook, mwen wè w sou Facebook oswa sou Snapchat w ap poste, sou WhatsApp ou online, epi tou mwen rele w ou pa menm okipe apèl mwen. Ou gen telefòn ou nan men w. Sa fè w pa reponn apèl lan? Espesyal si se mennaj ou t fè w sa. Si mennaj mwen fè sa, ki fè m sa, ooh, m ap mouri sou kont ou. M ap mouri sou kont ou. W ap gentan fè m ap fè jalouzi. Lè m vin jwenn ou, m ap mande w like, ok, kisa w t ap fè? Kisa w fè m rele w, ou pa pran telefòn nan, men ou te sou Facebook, ou te sou sesi, ou te sou sela. Ou pa bezwen moun nan ap di w tout bagay sa. Moun nan rele w, pran telefòn nan, si w pa ka pale, w a di l w a tounen apèl lan, men fòk ou tounen apèl lan. Ok, m pa renmen lè moun fè m sa. Lòt bagay m pa renmen moun fè m. Moun nan travay mwen yo renmen fè m sa anpil. Yo renmen fè m sa anpil. Epi tou depi yo fè m sa mwen menm, yo wè tanperaman m gentan chanje. Mwen pa renmen lè moun nan ap pale avèk mwen, pandan l ap pale avèk mwen epi tou pou l ap manyen m. Pou l ap di Valérie, pa fè m sa. E vre pa fè m sa, pa manyen mwen. Mwen pa vyann. Poukisa w ap manyen m? W ap pale avè m, ou kanpe devan m, ou pale avèk mwen. Mwen menm depi w wè y ap manyen m konsa, m like, m vire kò m konsa. Poukisa w ap manyen m? Just pale, m ap tande w, pa manyen m. M pa renmen lè moun ap fè m sa, y ap pratinen mwen, m pa vyann w ap pratinen m. O o, pale epi tou, pa manyen m, m pa fanm ou. Lòt bagay ankò. M gen anpil bagay. Lòt bagay m pa renmen moun fè m. Ouff! Jezi! Lè moun nan konnen bouch li gen move odè, ok, li konnen li pa gen bon sant. Se lè sa l ap pale avèk ou, se lè sa pou l ap, pou l kanpe konsa devan w. Men, men, men mwen menm, men ou menm, epitou pou l ap kanpe, pou l ap vini nan figi w, pou l ap pale, hoo! M ap mouri sou kont ou, oh Jezi, men. Fòk ou gentan konnen, fòk ou gentan konnen ou gen yon sant ke ki pa, mwen pa alèz avèk li. Poukisa, poukisa ou vin kanpe devan m nan? Like, depi w ap pale an sant lan, bagay nan figi m, w ap wè m ap fè, m ap fè bak, ok? M ap avanse dèyè, m ap avanse dèyè, epi tou, ou menm menm tou w ap pale, w ap toujou rete konsa nan figi m. Non! Pa fè sa, ou konnen bouch ou pa gen bon sant. Oswa si se sou ou sant lan ye tou, lè w ap pale avèk yon moun, make sure ou ekate kò w, pa kole avèk moun nan. Ou menm ou gen dwa pa pran sant lan, men moun nan pran sant lan sou ou. Pa kole kò w avèk yon moun lè ou pa gen bon sant. Pa fè sa paske anpil moun pa renmen sa. Yon lòt bagay mwen pa m pa renmen moun fè m. Se lè m ap dòmi, ok, lè m ap dòmi epi tou ou menm ou soti kote w soti, w ap pale byen fò, oswa pandan m ap dòmi an tou ou te la, telefòn ou sone, ou kòmanse w ap pale, w ap pale byen fò nan telefòn nan. E tandiske ou konnen gen yon moun k ap dòmi. Ou konnen gen yon moun k ap dòmi la. Mwen pa renmen moun fè m sa, ou m ap mouri sou kont ou. Manman m fè m sa anpil. E toutan n ap goumen poutèt sa. Mwen pa renmen lè moun fè m sa. Paske mwen renmen dòmi m anpil. M travay aswè, fòk mwen dòmi. Ok, mwen renmen dòmi m anpil. Mwen pa renmen wè m ap dòmi pou moun ap fè bri nan tèt mwen, pou ap leve m avan lè. Mwen pa renmen sa. Pa fè m sa. Kite m dòmi. Si telefòn ou sone, ok, al yon lòt kote. Si chanm mwen kole avèk chanm ou, ou konnen lè w ap pale, eko ap antre nan anndan chanm mwen an, ou soti deyò, al pale deyò. M pa bezwen tande konvèsasyon pandan m ap dòmi an. M pa bezwen tande vwa w nan dòmi mwen. Ok, lòt bagay ankò mwen pa renmen. E lè mwen achte yon bagay mwen anvi manje anpil. Mwen mete li lakay la. Epi tou, pou moun nan soti kote l soti, li pran l, li manje l san l pa di m anyen. Li pa menm mande w, ok, li pran li, li manje. Epi tou ou menm, si tankou ou te kite bagay lan lakay ou al travay oswa lekòl, lè w vini, kè w, depi w nan travay lan, lekòl lan, kè w sou biskèt ou. Sou bagay lan sèlman ou ye paske ou te anvi manje l, se sa k fè w te achte li, men ou te gen dwa pa t gentan fin manje li oswa ou kite li lakay ou epi tou yon lòt moun pase li manje l. Hoo m ap mouri sou kont ou. Paske m te anvi bagay lan like kè m sou li, lè m vini lakay mwen fòk mwen ka jwenn li pou m manje. Pa just pase pou ou pran li epi tou ou pa t mete. Oh! M pa renmen moun fè m sa. Pou fini, pou fini, dènye bagay mwen pa renmen moun fè m. Mwen pa renmen moun ki renmen chichi chichi sou moun. Ok. M ap di, ok. Mwen menm, epi tou mwen gen yon moun la, mwen zanmi, nou pale, li konn bagay de mwen menm. Epi tou, lè w ap pale avèk mwen, ou kanpe devan m, w ap pale avè m byen pwòp. Apre sa, kou m vire do m, ou ale yon lòt kote, w ap pale avèk lòt moun sa yo sou do m. M pa renmen moun fè m sa. Oswa si w te gen yon bagay pou te di mwen, oswa m te avèk ou byen pwòp, ou te gen yon bagay pou te di m wi, ou pa di m li, se yon lòt moun w al rele w al di sa. Epi tou lòt moun nan vin di m sa. M pa renmen, m pa renmen sa. Ou gen yon bagay pou di m, di m li nan figi m. Ou fini. Ok, ou gen yon bagay pou fè m, fè m li nan figi m, fini. Pa fè anyen dèyè do m, pa di anyen dèyè do m. M pa renmen moun fè m sa, paske m ap touye w. Like, pa fè m sa. Pa fè m okenn, okenn, okenn anyen m di la. Ok, mezanmi, pa fè m yo. So, m swete nou renmen videyo an. Ou menm tou, m ta renmen pou di kisa, m ta renmen pou fè kòmantè pou di kisa ou pa renmen moun fè w, kisa ou pa renmen lè moun fè w, ok, anba videyo an. So, si w poko abone, make sure ou abone avan w ale, abone, abone, epi tou, fè kòmantè, share, like, epi tou m ap wè nou nan yon lòt videyo, ok? Bye!.